beni e nou salye ou. Se yon plezi pou n gen w aswè a. Monchè MJ, m ap salye w, m ap salye tout moun nèt, m ap salye entènot yo ki branche. Se toujou yon plezi, menn. M gen lontan m pa pase sou radyo non, but m tèlman mwen ti jan aleka, m logofal, paske dèfwa m son òm de mikwo tou. Mwen son òm de mikwo. Sa fè lontan ke mwen pa te patisipe nan mikwo bagay sa yo, m just rete lopofal, epi m ap obsève, m ap swiv. Ou konprann sa m di w la? M pito gade. E m gen nèg ki ofri m pou m fè radyo, paske m panse ke jounen jodi a, non Biggy a se nan radyo m pran l, paske m kòmanse bagay sa depi radyo bak underground yo, ki se te yon radyo Nouvo Mond ki te 106.3 nan Florid. Sa fè lontan, men, jèn ti bòy, trè fouge. Misye youn nan nèg ki te trè, trè fouge nan afè radyo. E gen anpil nèg ou wè la, se mwen, se follow m, yo follow m anpil paske tèlman teknoloji a vin avanse, bagay yo chanje. Tankou jan fransè a di w, les choses ont changé. Ou konprann? Se sa. Radyo, se te pasyon mwen. Radyo se yon bagay mwen fè anpil. Se radyo ki ban m non an, se radyo ki vin mete m kòmsi ke nan map la tou. Ou konprann? Se sa. E ki fè nou moun nou ye jounen jodi a. E sa fè ke radyo m pa janm, malgre m ekate m de li, but m toujou la. Men, sof ke m poze, m relax, epi m ap swiv, m fè lòt bagay. Se sa. Ke nèg ki pa fè yo, but antouka nou la. Monchè, m salye w, se yon plezi pou m salye tout entènot yo, tout moun nèt, se yon ti rale m t ap fè sou zafè radyo, pou m te ka bay yon definisyon kòman ke mwen menm se radyo ki mete m la jounen jodi a. Ebyen, pandan ke w sou radyo an, kesyon radyo an, Biggy, èske ou vle di m ke alepòk ke w t ap fè radyo, donk rezo sosyo an potko anflame konsa? Sa vle di ke si se t alepòk sa ke w t ap fè radyo, se t ap yon lòt detay. Of course, se te tradisyonèl, radyo tradisyonèl, lè w pran radyo tradisyonèl, e sou mòn FM nan bòdè men, lè w pran nan Broward, m se nèg ki leve nan Broward, nan Florid. E m kòmanse bagay sa an 99, 99 gen Kè Brize Ideyal ki pran nesans, 104.7, epi nou menm nou vin a 106.3, te gen Radyo Phoenix, bòdè nou te konn fè, si m pa twonpe m, Jazz Credit New Look la, e nan menm li pran nesans, an 2000, premye desanm 2000, e Jazz Credit New Look la, se yon djaz ki pran nan menm, paske epòk lè nèg yo met Arly Larivière deyò nan djaz la, se m te okilè an 99, epi djaz la pral pran nesans premye desanm 2000, e pou ki kote djaz la pran nesans, se te nan Florid, nan Fort Lauderdale. Ou konprann? Pou m montre w ke la belle est raide, si m ta kòmanse dekalifye w, epòk Nu Look pa ka jwe Miami, epòk Wendy's n ap pran gaz. Bon, lè m pran gaz nan Nu Look, bòdè, m ap kouri, m ap kouri sòti, m ap rantre ankò. Tèlman m pran gaz. Waw. Ou konprann sa m di w la? Se sa fè ke Nu Look se 24 an. 2000, 2024, sa fè 24 an. Se yon djaz ki fèt nan menm. Lè sa m trè jèn, tou piti, m pa t menm ko gen, lè sa m pa t ko menm ko gen 18 an menm. Ou nan bagay yo lontan, ou nan bagay yo lontan. Lontan, lontan. E sa fè ke gen pafwa, m gon seri de bagay, lè m ap gade rezo sosyo kounye a, e ri m ri yo, epi m souke tèt mwen. Èske, Anyway. Biggy, Biggy, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay, man. E jiska prezan, w ap sipòte Nu Look? Oh, Nu Look, men tout nèt yo zenglen. Bon, m ba w yon istwa. Pou m montre w ke, m sonje an 2023, lè Gracia pral bloke. M pral montre w, avan nou etale, m pral ba w montre kòman ke, pa bliye, la promotion est payante. Wi, se sa. Wi, wi. Sepandan, m sonje lè albòm Let It Groove la sòti, Richie se te, Richie bon patnè m. Men moun po, pase animatè a toujou ap chache eksklizivite. Eksklizivite pou gen mizik pou jwe. Pou m ale, pou m ale, kounye a la, menm gen nèg a gen mizik la nan men w, li mete l nan tiwa, l di l p ap jwe l. Ou gen dwa pou yon albòm. Si w prezante yon albòm nan yon radyo pou melomàn yo, se pa ke ou fè pwomosyon pou djaz la oubyen pou atis la non. Tande byen non. Wè, m ap tande w. Ou prezante, paske chak animatè yon albòm sòti, ou sipoze prezante albòm lan bay odyans ou a, bay platfòm ou a. Men kounye a pa gen sa ankò. Non, pa gen sa. Nèg la tèlman fò mache avèk pewòl pou fè. Se pa sa. Mwen menm pèsonèlman, m sonje lè Zenglen sòti e pa e albòm ki te rele albòm Gracia pral bloke a, sou Bekàn nan. E pa Lèt Gwouv non, Lèt Gwouv la te premye, e te dezyèm albòm nan. Se te twazyèm albòm Zenglen an. E lè Gracia te gen Lanmou pa konn dyaspora, te genyen, te gen anpil, te gen anpil bèl mizik sou plat sa, kote ke Gracia te vin bloke. Lè sa a, Richie rele m, li di m, Biggy, monchè, m tèl kote, tèl kote, m konnen w ap fè radyo, m ap ba w eksklizivite a. Bwòdè, m te yon kote yo rele Pon Pano, nan barbershop, m t ap fè cheve m. M kite cheve a, m kouri pran machin mwen, m plonje Fòk Kadè al nan 119 la nan Fon Foliwonn pou m al pran CD a nan men Richie, pou m ka genyen nan demen, nan demen lè m pral fè show, pou m ka gen sa yo rele eksklizivite a. Pa gen sa ankò. Konprann byen? Avan Klass sòti ak premye albòm li an, albòm ki rele Fè l vini avan an, m te gen albòm sa anvan tout moun. Lè m ap jwe albòm sa, nèg yo panse yo pran nan albòm nan lik wi. Poutan se pa t vre. Men m te gen kontak, m te jwenn albòm nan, m te kouri jwe l. Lè sa, radyo a cho nan men m. Tout moun branche, yo di, men Klass la gon albòm la, bagay sa. Men kounye a pa gen sa ankò. Ou mèt sòti yon plak, nèg la di li mete l yon kote. Pa ditou. Lè w se yon animatè radyo, ou se yon animatè radyo konpa dirèk, ou sipoze, ou CD sòti, ou sipoze prezante CD a. Ou sipoze bay melomàn yo platfòm ou an, men sa k gen nan CD a. Ou pa pral jwe CD a si yo pa vin chita avè w pou yo pale avè w pou radyo a. Se m t ap montre w ke kòman ke bagay yo te ye lontan, men li pa konsa ankò. Ann pale kounya la. Non, non, men, non, e mwen m dakò avè w. Dayè, se bagay ke m toujou pale mwen menm, nan show m. E sesi, e mwen menm, mwen tèlman te konn swiv nan tan 80, 80, 90 yo, pou w wè ke yon djaz, yon radyo se djaz yo y ap tann pou yo lage albòm, epi pou albòm sa a, fè sa pou l mache sou yon radyo stasyon. Donk kounya la, e ou byen di, nòmalman depi ke nèg lan pa jwenn lajan, e li p ap pase, yo di w sa tou. Depi nèg la pa jwenn kòb li, li p ap pase w djaz la. Ou konprann ke yon bagay m pa konnen. Nèg la di w ke fò ke se kòb sa, se lajan sa pou peye bil li, se lajan sa pou jere l, li pa ka achte sesi, pa menm di nèg yo, gen lòt fason ke ou kapab fè lajan. Pa egzanp, piblisite, gon seri de bagay, ou konprann, ou kapab jere avèk djaz la pou fè kòb, men se pa jwe albòm djaz la. Ou konprann? Donk sa se yon move kalkil, m panse ke li fèt, bon, oubyen kounye a tou yo te dwa rele nou old fashion, ou konprann? Old fashion, donk nèg yo aksepte sa. Donk mwen menm, se pa t konsa ke mwen menm, m te, e pa, jiska prezan, se pa konsa m fè l mwen menm. Ok? Donk gen lòt mwayen yon nèg kapab fè bagay yo. Bon, e Biggy, an m di nou, e mwen wè ke ou kanmenm, ou sipòte anpil jèn atis e kòm manadjè yo. Donk kisa k enspire w frè m pou fè sa w ap fè a la kounye a? Monchè, se te an 2017, 2017 m te Ayiti. E m te kwaze yon jèn, epi jèn nan te di, a Biggy, m konn se yon pwomotè ki trè fouge. Paske m kòmanse fè bal an 2000. Epi, lè misye konn ap tande non mwen nan radyo, bagay sa yo, m ap fè bèl bal, bèl event. Se pa gen event m pa fè nan Florid la. Epi misye vin poze m pandan m te Kamewoun m ap rilaks. Epi misye di, m ta renmen, mwen se on chantè m ye, bagay sa yo. Se vre mizik yo, m ap tande l, bagay sa yo. M ap tande l, pandan m ap tande l, m ap tande l, m di kèt, bon, men pa gen pwoblèm, m ap wè. Pandan m kite Ayiti, pandan 3 jou, m moute Miami. Lè mwen moute, epi misye tou kenbe kontak avè m, epi m di misye pa gen pwoblèm. Apre sa, m di m pral kreye yon, m pral fè yon bagay ke nèg pa fè, nèg toujou. Paske gen yon bann nèg la, yo toujou, yo pa janm kwè nan jèn, mwen m di toujou sa, paske se te yon moun ki te ban mwen chans. Se yon moun ki ban mwen chans pou m te fè sa m ap fè a. Enben, lè m wè sa, epi kounye a la, m di misye pa gen pwoblèm. Epi m kòmanse ap pale avèk misye, epi de la etan m vin kwaze avèk Wid. M te fin fè yon kanpe, apre sa, 2020, m di ke mwen va lase, epòk pandemi an, epi Lè Wid vin pa nan Zenglen ankò, misye vin gen ti difikilte l avèk Zenglen. Epi m te rele Wid, m di Wid konsa, m gon ti jèn la, m ta renmen w fè yon mizik pou li paske m t ap gad kalifikasyon misye, m t ap swiv misye de prè ou de lwen pou m wè sa misye ka, pou m wè sa misye ka ban mwen. Epi misye te di m pa gen pwoblèm frè mwen, m ka fè mizik la pou ou. Efektivman vre, sa te pran m yon mwa. Lè misye vin voye mizik la ban mwen, m di kyèt se te yon bèl bagay. Epi ti jèn nan te chante mizik la, epi nou kite sa la. Aprè sa, se la nou vin pran nesans avèk Biggy Records la. Epi kounye a la, Wid vin mande m, yo, m vle al an solo, e so, m di misye, kisa w ap fè menm? Misye di, bon, frè m, m la, e w pou di m sa w ap fè mwen. Enben, de la etan m vin pran Wid, m kòmanse travay avè l, ki vin fè jounen jodi a, m sanse gen 3 4 atis ki m ap travay avè yo, se la enspirasyon sòti. Epi wè m vin pran wi, n ap travay jiska prezan pandan 3 zan edmi pral gen 4 an la. E n ap travay, kò e am, Wid sòti premye albòm li, mwen sòti premye albòm li. E jiska prezan la, Wid gentan gen yon dezyèm albòm ki an preparasyon pou n met deyò, Wòzanm E e suit answit, e sa nou gen, sa gen youn ki gentan antre isi deja, e nou gen youn la ke m fè petisyon ki Sendomeng ki prèske antre la tou. M panse ke n ap travay, n ap travay avèk atis jèn yo menm. Ok, èske w satisfè kanmenm de Wid, kòm ou se manager li, èske vrèman, paske, atansyon, atansyon, gen moun k ap pale un ti peu fò an aryè la, se sa. M ap fè w entèvyou la plis. Wi, èske w santi w satisfè kanmenm de travay Wid ba ou yo kòm manager? Of course, m satisfè, m satisfè, m sèlman satisfè, m satisfè, m satisfè. Wid son pwodisè tankou tout moun, Wid son talan konfime, Wid pa gen manti ladan l, ou konprann sa m di w la? E se wè, se sa mwen menm m te wè lwen, m te wè misye, m di kèt, e si m gon nèg ki m ta vle kòmsi ki pou relanse m, biznis la pou mwen, apa tande sa m pase, m te chwazi misye. Otomatikman lè misye te di m sa, m te di misye let's go. Epi m gade, m gade, m gade posti misye, epi se la, jiska prezan nou la toujou n ap travay. Pa gen anyen, se toujou menm amou an, pa gen hate feeling, epi n ap travay. Ok. Men, daprè sa yo toujou di de atis lan, pa egzanp, yo fè, bon, anfèt sa se yon kote pozitif vrèman, lò atis la ap soti, misye abiye trè byen, misye konn abiye, misye se yon flannè, misye se yon jèn jan, se vre, misye konn chante, bagay konsa, men, e daprè jan y ap atann ke atis la ta rive sou piblik lan, m santi ke yo genlè pa vrèman santi ke atis lan rive nan nivo ke yo t ap atann li an. M pa konn sa w panse de sa. Nan ki nivo, pa egzanp? Pa egzanp, jan y ap di ke pa misye soti yon premye albòm, donk, e jan pou albòm nan ta mache an, yo pa, yo pa, moun yo pa santi ke. Nan tèt yo, nan tèt yo. Ok. M satisfè mwen menm. Ou santi ke albòm nan. M satisfè a 95 pousan, a 100 pousan. Ok, ok. Bon, depi manager a di satisfè, pa gen danje. Men, feedback ou du côté de piblik lan, èske ou santi vrèman ke moun yo. Ok. Bon, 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 la, bon, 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 29 mas la, pou kont mwen, m rive a Paris, m fè sal konb. Mizik, video, m fè sal konb. Tandiske m gen djaz ki vin jwe aprè m bagay, gwo tout nèg ki la deja, yo, m pase nan plis la, moun pa t ka antre a Paris pandan m a Paris 29 mas la la. Brother, pwomotè sa se pou la premyè fwa misye fè yon pwogram ki fè dil la avè l. Brother, jiska prezan la misye di konsa, se Wid ki mete l nan map la. Ah bon? Ki ap chante tout albòm Wid la. Ok? E se youn nan albòm ki pi streaming. Pandan m ap pale avè w la. Non, pa gen manti de sa. Se yon atis nòmal, se yon atis nòmal, men. Lè yon nèg, lè yon moun ap pale kòmsi w ap pale bagay. M ap di w bagay. Ou wè menm mwen menm k ap fè show a la, m ap jwe ti bòykotay. M ap di w bagay. Ayisyen pa renmen sa yo rele w bagay santi bon. Di moman w fè l, depi nèg la te konnen w, ou sot yon kote sòti, l ap bat pou l vide diskredi sou ou, l ap di se dat bagay. Men sa yo pa etone m. Se yon bagay m abitye avè l, m swiv li. Paske e lòm nou ye. Ou konn poukisa se lòm nou ye? Paske nou gen yon bagay lakay nou. Nou jalou. Nou jalou tou natirèl. Ou konprann? Nou jalou, se natirèl, paske depi ke n ap fè bagay, ou wè nèg la, w ap fè bagay la, tandis ke li di konsa w ap pase pi wo, epi l ap mande, ey, menm ti bagay ou Biggy sot fè pou Wid la, bon mwen tou wi. Sa se li fè pirman ipokrizi, epi l ap kritike w wi, l ap mande sa w ap fè a wi. Bon, pa okipe nèg yo, men gon anpil bagay nou chanje nan makèt la nou menm, e yo wè l. Yo wè l, yo gade l. Ou konprann? Pa gen anyen m pral pwouve okenn moun nan biznis lan ankò, sa pou n te fè a n fè l. Epi that's it. That's it. Se sa. Donk, èske ou kapab pale nou de nouvo pwojè w yo, kòm ou di ke w gen de twa e atis ke w ap pwomote aktyèlman la a, e m kwè ke ou di ke gen Ayiti, gen Sendomeng, èske ou kapab ba nou non yo, tout sa? Bon, aktyèlman nou gen 2 la e ki an preparasyon, Wid. Aktyèlman la, plat li an preparasyon epi nou gon mizik n ap lage la an septanm nan la, ak videyo klipe. Epi n gen Dina ki Sendomeng la ki an preparasyon pou l lage yon bagay la tou. E avèk D-Perfect. Se travay n ap fin travay la, fin set up tout bagay la. Disi mwa septanm nan la nou pral anvayi bagay la. Soti a tout videyo, se sa? A tout videyo, wi, tout videyo. Ok. Yeah. Pa gen bagay. Bagay la se e visuel li ye. Ou pa wè m ta di w pou pran m sou pa telefòn, ou pa di, ou pa di pou santi w satisfè, ou pa di se pa kamera pou pran m, pou santi w pi alèz, ou pa wè sa? Ah wi, alèz, alèz konplè. Bagay la se visuel li ye. Se li yo konsome, visuel. Se sa, se sa, se sa. Donk, ban m mande w sa, èske e Biggy, èske Biggy santi ke l trayi? Oh, m bouke trayi, monchè. Anpil trayi. Pale nou enpe, pale nou enpe. Hein? Pale nou enpe non. Ah bon, de kisa? Pale de enpe de kisa? Non, e ou santi ke w trayi, donk, èske pa egzanp se. Ah men, depi w ap viv la, w ap jwenn tout trayizon, atis la. Moun ki trayi w, trayi Jezikri. Se pa mwen pa ta trayi, yon pechè m ye monchè. Hein, yon pechè m ye pa ta trayi m monchè. Non, pa etone m monchè. Ok. Bon m di w, aprann sa. Depi w sou latè, w ap fonksyone, w ap fè efò, ou p ap jwenn pa jwenn tibilans. Ekri sa m di w la, w ap jwenn tibilans. Ou wè sa w ap fè a la, w ap wè gen nèg k ap di se foli w genyen, gen nèg k ap di konsa, ah, poukisa w pa chache yon lòt bagay ou fè, poukisa w pa fè dis pou fè bagay la. Tout, y ap ba w tout kalite de non. Right, right, right. Konprann byen sa m ap di w la? Men sepandan, men ou menm, si w pa w ap tande tout bagay sa, pwopo sa yo, ou pa gade devan, w ap gad dèyè, e ou pèdi batay la. Paske se menm jan Labib di nou pral pran, li di nou konstwi dan le peche, ma men a konstwi dan le peche. Li di nou gen bagay lakay nou menm, se konsa nou ye lòm. Se pa Ayisyen non. Ayisyen an pi mal, men se lòm menm an jeneral. Ki konsa, ki konsa. Ki konsa. An di pou sipòte w, pou l bon pou ou, l ap rale pye w. Ou wè lè w pa fè efò, lè w pa fè efò, son endikap li ye. Fò w kontinye ap batay. Lè w tande w cho konsa, ou fè rekil. Ou pa give up non, ou rekil. Epi w ap panse, epi w ap travay. Bon, epi w ap aji sou yo menm. Se sa, si m byen konprann, si m byen konprann, Biggy ap travay, Biggy ap travay, men sof ke, Biggy, Biggy, sof ke, jan ke ou te, ou di talè a, e ou te toujou parèt nan medya a, donk ou chwazi pou ou ret low profile. E si Biggy ap travay, m kwè ke low profile la p ap nan avantaj li. Èske Biggy genyen yon lòt demakasyon ke l vle fè oubyen? Non, lè m ap travay. Ou gen dwa pa wè m ap travay monchè. M gen, e menm jan, e menm jan kèlkeswa moun nan patizan. Pandan m ap di sa, medya, m gen anpil medya k ap travay. Nou pale, m gen dwa pa parèt sou konkou jan m ap pale avè w la. Men m ap travay. Y ap fè mesaj la pase mwen, mesaj la se kisa l ye? Bagay mesaj m ap pase. Osi senp, pa gen anyen ankò. Donk, si m byen konprann, Biggy, e sa di ke gen yon seri de, m konnen ke ou se yon moun ki tèlman fò avèk moun, e m santi ke vrèman alò m p ap di ke sa dekouraje w 100% non, men m santi ke petèt gen de travay ke w te konn fè, e m sanble ke w gen lè pa fè yo ankò paske sa w t ap atann nan gen lè se pa sa. Èske se sa l ye? Non, se pa sa. Se pa sa. Pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. M pa dekouraje. Ok, sa di ke ou pa kite ankenn. Ok, se sa. Donk, pa gen moun k ap dekouraje Biggy, se sa? Non. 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 Ok. Trè byen, trè byen. Donk, Biggy, si m byen konprann, m panse ke ou gen, ou di ke gen yon videyo ki gen pou vin la avèk 2 atis e avèk Wid. Youn se Ayiti epi lòt lan se Sendomeng, se sa? Non, non, Wid e Dina. Lòt la ap travay toujou, li poko prepare. L ap travay nan studio, l ap travay. Men sa m ap pare yo fin prepare deja. E disi septanm li ap sòti. Septanm nan l ap sòti. Ok. Men aktyèlman la ou pa gen djaz ke w ap manage la aktyèlman? Non sèlman m manage. Djaz m te gen m mal manage kòmsi ke m pa t vle antre ladan l, se te Harmonik. Ok. Te gen menm manèj, bon, tèlman te gen kakofoni, m te oblije rale bak, m di non, nèg yo zanmi m yo ye, m di misye m ka ba nou sipò, men m pa vle antre nan istwa sa. Manèj Harmonik la. Ou pa vle antre ladan. Gen anpil lòt djaz ki rele m, men m pa vle antre ladan. Ou konprann? M just logo fan. M just manèj beat sèlman. Ou konprann? Ok. Ok. Donk, antouka, e w ap mennen a Wid, e tankou jan m di w lan, e Wid ap fè travay li nòmalman, donk ou menm w ap travay, e sof ke n ap tann yon full return e de Biggy, paske Biggy te sou platfòm nan. M pral ba w tout detail yo, tout bagay yo nèt, e tankou jan m di w la, lè m ap voye tout enfòmasyon ba w, dayè, m gen nimewo la, m save li, m ap voye tout bagay pou nou, kisa k an pèspektiv. Si w ap bezwen atis yo pou fè entèvyou avè yo, p ap gen pwoblèm ditou. Sof ke m ap mete w mizangad, m ap fè w konnen, m ap ba w alèt pou m fè w konnen kilè n pral sòti, e sa k ap fèt, epi m ap ba w tout update yo nèt. Pa gen pwoblèm ditou non. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Avan ke w ale, avan ke m kite w ale, èske w kapab, èske w raple w afich Wid genyen pou kounye a? Afich li yo bèl? Aswè la, Wid ap jwe a Disip, nan West Palm Beach. A Disip, wi, wi, m konn sa. Yeah, Wid ap jwe a Disip, avèk nan West Palm Beach. Aprè sa, nou pral lage kalandriye nou la. Nou gen kèk pase djaz la, djaz la move, nou gen anpil preparasyon nou fè nan djaz la la. Djaz la te jwe dimanch nan festival, men aswè a la, nou pral jwe a Disip, nan West Palm Beach. Se yon bèl bal li ale la, bèl la, tèlman moun ap rele pou li la. Anpil moun debake, ap debake nan bal la aswè a paske Wid ap jwe avèk Disip, full band, nòmal, konpa dirèk. Sòf liy vann pa gen. De gita, bagay nòmal nèt aswè a, rèd konpa dirèk devan. Se sa. Donk, Biggy, e ki èske, m panse ke ou genyen pou fè yon parèt kanmenm nan medya a, e an tou fe tou flam. Donk, èske se yon bagay ki gen pou l fèt rapidman oubyen w ap tann toujou, w ap panse toujou? An rapid, wè, pou septanm nan n ap parèt. Septanm nan la. A ben, ok. Ebyen dakò. Donk, Biggy, m panse ke se yon plezi, man. M pa konnen si w gen yon dènye mo, men m ap kite w. Monchè, m remèsye w anpil, man, pou pasyans ou, man, e pa t di w non. E gen anpil moun ki rele m pou n pale, m di non, m pa gen tan. Ou konprann? Mèsi anpil. E mwen te akòde w, m te di w, monchè, malgre m se nèg ki vwayaje anpil. Ou konprann? Pandan m ap pale avè w la, lè m te di w la, m fèk sòti la, e wikenn dènye la, wikenn sa m te Sendomeng, e ou konnen m t ap eseye choute videyo, bagay sa avèk ti dam lan. Epi m antre, rantre m antre, epi m antre nan dimanch 3 nan festival, epi m antre semèn nan, ou konnen, okipasyon pa m pèsonèl. M montre w ke nèg bizi, nèg ap bouje, nèg ap fè travay pa yo, kòman sa m di w la. Men sofa, nou anfòm, gras a Dye, Bondye, e Bondye toujou pwoteje nou, nou toujou nan avyon, nou toujou ap vwayaje nou tout kote, ou konprann sa m di w la. Epi nou la menn, monchè mèsi anpil. E m panse ke se pa yon premye fwa pou yon dènye fwa n ap pale, nenpòt enfòmasyon ou bezwen fè m, fè m sin nan epi m ap ba w tout enfòmasyon, m ap ba w tout update epi pou nou fè bagay yo. M ap ba w tout update nèt. Mèsi anpil menn, salye staff ou, kenbe la menn, m swete w menn pase yon bon samdi, bon wikenn brother. Mèsi anpil, kenbe mo w, e ou te di m ke n ap fè sa jodi an, malgre ke w te an vwayaj, nou fè l menn, e sa c'est un homme, kenbe konsa, epi siksè brother. Monchè mèsi anpil menn, pataje brother. man. Pataje, se sa l ye, man. Mil mèsi, brother, man. M ap kenbe update avè w. Pa gen danje. Tchaw, tchaw. Ok, one love, brother. Mèsi. All right, tchaw. Ok. E alò, se te Biggy, Biggy Détail, e Biggy Production, e manager Biggy, ki t ap fè yon ti pale avèk nou.